Espay elimine Pòtigal, rèv Cristiano pou genyen koup di mond lan fini la. Se fen yon epòk ekstraòdinè. Pòtigal elimine nan uityèm de final mondyal 2026 la aprè yon defèt 1-0 kont Espay. Match la te trè sere prèske pandan 90 minit yo, men nan 91èm minit, Mikel Merino resevwa yon pas presi de Ferran Torres epi li make sèl grenn gòl match la. Cristiano Ronaldo te eseye ede ekip li a, men li pa t rive kreye gwo danje devan gòl Espay la. Diogo Costa te menm sove Pòtigal plizyè fwa devan Lamine Yamal avèk Alex Baena. Nan dezyèm mitan, Bruno Fernandes pa t rive fè diferans lan nonplis. Lè Merino make nan fen match la, rèv Ronaldo pou l te fini karyè li avèk yon gwo tit mondyal la pa t rive reyalize. Aprè eliminasyon an, Roberto Martinez anonse li kite tèt seleksyon Pòtigal la. Selon A Bola, federasyon Pòtigal la deja chwazi Jorge Jesus kòm premye opsyon pou ranplase antrenè espanyòl la. Bèljik bay Etazini yon leson foutbòl. Rèv Etazini an fini nan yon move fason. Bèljik kraze Team USA 4 gòl a 1 epi montre tout feblès ekip Mauricio Pochettino a. Christian Pulisic pase prèske tout match la san enfliyans. Li pa fè okenn tir, li pa kreye okenn okazyon, li sèlman touche boul la yon sèl fwa nan zòn de reparasyon Bèljik la, avan li te soti sou blesi aprè 59 minit. Anfas la, se te atakan bèlj la, Charles De Ketelaere fè yon gwo demonstrasyon avèk 2 gòl, pandan plan taktik Rudi Garcia mache pafètman. Aprè match la, anpil moun ap poze kesyon sou Mauricio Pochettino paske li te pwomèt omwen kadefinal lè li t ap pran tèt ekip la. Mbappé pa pran tan pou l te reponn senatris paragweyèn nan ki te fè atak rasis sou li a. Youn nan pi gwo eskandal ki fèt pandan mondyal la, aprè Lafrans elimine Paragwe, yon senatris paragweyèn, Celeste Amarilla, poste plizyè mesaj rasis kont Kylian Mbappé sou rezo sosyal yo. Mbappé pa t rete an silans e pa t pran tan tou pou l te reponn senatris la. Li deklare, Ou se yon fanm ki pa merite pòs w ap dirije a. Mwen p ap janm kite moun tankou w simaye rayisman avèk rasis nan mond sa a. Federasyon fransèz la anonse li pral pote plent devan lajistis kont senatris la e minis spò Lafrans lan ansanm avèk tout federasyon an montre sipò total yo pou kapitèn yo Kylian Mbappé ki deja vire chapit sa e konsantre li sou pwochen match Lafrans lan kont Mawòk nan kadefinal mondyal 2026 la. Brezil deside kenbe konfyans li nan Carlo Ancelotti. Malgre Brezil elimine bonè kont Nòvèj, federasyon brezilyèn nan konfime Carlo Ancelotti p ap revoke. Prezidan CBF la eksplike objektif la se bati yon ekip solid pou rive nan Mondyal 2030 lan. Ancelotti menm rekonèt eliminasyon an fè l mal, men li deklare, Nou gen yon gwoup ki gen anpil kalite, mwen kwè defèt sa a se kòmansman yon nouvo chapit ki pral ouvè pou ekip Brezil la. Premye minis anglè a enplike nan dosye FIFA a tou. Yon lòt dosye ki fè anpil pale. Selon The Sun avèk Politico, Premye minis britanik la, Keir Starmer, kontakte FIFA avan match Angletè kont Meksik la. Objektif la se te evite FIFA chanje lè match la, paske sa te ka bay Meksik yon avantaj avèk altitid Estadio Azteca a. Finalman, FIFA pa t chanje orè a. Sa montre politik yo kontinye antre pi plis toujou nan gwo desizyon Koup Dimond 2026 la. Aprè dosye Folarin Balogun nan prezidan ameriken an te enplike, fwa sa a se te premye minis anglè a ki te frape pye l atè tou. Scaloni rasire fanatik yo sou eta sante Lionel Messi. Malgre Lionel Messi gen 39 an epi li sot jwe 120 minit kont Kap Vè, Lionel Scaloni pa enkyete e li deklare Messi anfòm. Li pa di m li gen okenn pwoblèm, si li ta gen youn tou, li pa t ap di m sa, li t ap toujou vle jwe. Scaloni rekonèt mondyal sa a trè difisil pou tout gwo ekip yo akoz de chalè a, deplasman yo ki long anpil, avèk kondisyon teren yo. Li kwè Ajantin toujou sou bon chemen an pou l kontinye konpetisyon an, sitou se yon ekip ki gen nanm, ki abòde match yo selon advèsè yo. Se tout aktyalite sa n te gen pou ou maten an. Rete konekte avèk Footbology pou tout enfòmasyon foutbòl a tan reyèl.